Zanmi m, sa rive w deja ou bay yon moun k ap pase itilize twalèt ou, pa vre? Pa gen pou anyen nan sa. Anpil fwa lè ka sa yo konn prezante, aprè pou antre nan espas sa s on pwoblèm, s on kalamite. E, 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 m pa konprann. Mwen menm tou, m pa konprann. Wi, tèlman l kite yon odè ki dezagreyab nan espas lan. Men bagay la. Ebyen nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman w kapab fabrike yon pwodui k ap pèmèt ou fè fas avèk sitiyasyon sa yo. Kidonk, k ap elimine tout vye sant nan yon fraksyon de segond. Avan n antre nan videyo a, n ap ba w yon ti tan pou w kapab abòne avèk chanèl lan e pataje videyo yo. Si w gentan fini m ap di w. Thank you, thank you very much. Mèsi, mèsi anpil. Ann pase dirèkteman nan pwodui a. Premyeman n ap vèse yon galon dlo nan yon resipyan an plastik. E dezyèmman, n ap kolore dlo a avèk koloran jòn. Aprè n ap gen bezwen yon ons fragrans, aceite de pinol oubyen l'huile de pin. Aprè n ap gen bezwen yon ons nonilfenòl. Epi n ap melanje nonil lan avèk fragrans lan. Lè n fin melanje yo, n ap byen souke yo pou grès fragrans lan ka byen delye. Aprè sa, n ap vide melanj lan nan dlo nou te kolore an epi n ap brase l. Aprè sa, n ap ajoute yon ons alkòl izopwopilik. E an sizyèm pozisyon, w ap ajoute kèlke gout fòmòl pou konsève pwodui a, epi brase l. E an setyèm pozisyon, n ap ajoute yon ons amonyo pou fè l repran koulè inisyal li. Si w te renmen travay lan, pa neglije abòne avèk chanèl lan, like, pataje e vin di m sa w panse nan espas kòmantè an. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo pou yon lòt pwodui.